Lè komisè Hervé di m sa, m di l, a, komisè m pa menm gen gaz non. Li di m, a, monchè m gen yon moun ki gen 3 kin gaz l ap vann. M di l, ki gaz? Li di m, dizèl. M di l, li di m konsa, y ap vann galon yo a 600 dola. M di, o, komisè, gaz dizèl ou di m galon 600 dola. M gen gaz Pòtoprens monchè, m ka fè w jwenn ti gaz ou bezwen an monchè. Kounye la, mwen deplase kounye a, m ale. Li di m, ou si ke w ap jwenn? M di, komisè, mwen gen gaz sa Pòtoprens. M ap annèk ale, m ap tounen. Kilè w ap tounen Vèdye? M di, a, komisè, m prale jodi a, m ap tounen demen. Mwen moute Pòtoprens, lè m rive Pòtoprens, komisè Hervé rele m sou rele. Li di m, a, Vèdye, pi gwo pwoblèm ke m vin gen kounye a, mwen gen yon depite ki bloke Pòtoprens li pa gen gaz, monchè si w te ka fè depite a jwenn gaz la pito, li t ap pi bon, mèt pa jwenn yon gout gaz. Èske w konn non depite sa? M pa konnen non depite a, paske l pa t ban m non depite a, men l fè depite a pale nan yon kòl konferans telefonik ant mwen menm avèk li, avèk moun sa a. Kounye la, komisè a menm mande m pou m pote gaz la bay komisè a, depite a Taba a pou li. M di, o, komisè ki kote m ap pase? Ou pa tande Fondèblan, Matisan jan l ye? M di komisè, si moun nan ka vin pran l nan men m Fontamara 43, m prè pou m livre l gaz la Fontamara 43 pou ou. Men depase Fontamara 43, m p ap ka fè l. Finalman, depite a pa vin chèche gaz la. Finalman, depite a pa vin chèche gaz la, men depite a fè jonksyon avèk yon moun li ki ap travay Kafou. Men moun nan te gen yon lanmò Aken, li di l, mwen pa la non, m ap sòti Aken nan demen si Dye ve, m ap vin pran gaz la. Mwen m pa t ka rete, mwen vini Fondèblan. Lè m rive okou de wout, komisè a rele m, li di m konsa, a, monchè, fò w ta fè m jwenn yon ti bagay tou wi. Aprè l fin fè m bay 17, 18 galon gaz pou li wi. Lè m fin bay 18 galon gaz, m bay gaz la Pòtoprens pou li avèk moun sa pou pote bay depite a. Kounya, sa vin fini kounya m rete. Men se nan jedi swa, m wè komisè Rousseau rele m nan telefòn, li di m, a, Vèdye, gon pwoblèm la, gon demwazèl gen pwoblèm avèk ou. Monchè, ann chèche yon mwayen pou n wè si w ka lage demwazèl la. Kilès ki komisè Rousseau a? Komisè Rousseau, sibstiti Aken. Ok. Kounya, m di l, ebyen, sa k pase? Li di m, monchè, men sa m aprann, men sa m aprann, men sa m aprann, men sa m aprann. M di, a, komisè, yon sèl bagay, yon moun ki vòlè, nan yon peyi kote n ap viv jodi a la, moun pa ka viv avèk vòlè, moun pa ka viv avèk zenglendou, moun pa ka viv avèk kidnapè, yon moun ki vòlè, mesye, nou pa ka pran pitye pou moun ki vòlè. Donk, finalman, m pa konprann sa w di m nan. Li di m, a, de tout fason, demen si Dye ve, m ap tann ou fò w vin Aken. Menm sware a, m tou rele komisè Hervé. Lè m rele komisè Hervé, komisè Hervé di m konsa, monchè Vèdye, w ap ban m 10 000 dola. Ki dola? Dola ayisyen. Bon, m pa ka konn ki dola. Sof ke l di m konsa, m ap ba l 10 000 dola. M di l, men, komisè Hervé, li mande m pou m ba l 10 000 dola pou l kenbe Jistèn nan prizon. Mwen di, a, komisè, nan moman m ap fonksyone la, mwen gen yon konstriksyon m ap fè Bouka, mwen deja pa gen kòb konstriksyon an e kanpe l kanpe, monchè m p ap ka jwenn li. Li di, a, Vèdye, ou ka jwenn li, monchè. Ou ka jwenn li. Ou ka jwenn li, komisè, m pa genyen kounye a. Li di m, Vèdye, mwen konnen w ka jwenn. 10 000 dola sa a, se pou l ka ban m jistis, paske si m pa ba l 10 000 dola, l ap lage Jistèn. E finalman, m pa ba l 10 000 dola, nan demen si Dye ve, malgre l Pòtoprens, li rele komisè Rousseau, pase l lòd pou lage Jistèn. Youn nan bagay ke m konnen, se lajistis sa a ke nou genyen Ayiti a, ki koz gen kidnaping, ki koz gen vòlè, ki koz gen jistis la. Se konsa l ta ye Aken, jan m wè nèg yo se kòb yo sou kòb yo ye, fon, Aken. Ebyen, mesye, nou pa gen peyi ankò, tout moun mèt antre nan gang.